Pou sistèm ayisyen an, nou konsidere ke enfòmasyon ki ta fè kwè ke l gen 2 paspò avèk 2 non diferan, li pa fonde. E dezyèmman, si gon paspò ki fo, ann ret tann nan kowoperasyon jidisyè ki genyen, si fo sa a ap parèt nan dosye global la. Fò m di nou, direktè Lambert te mete tout sa k gen an tèm douti, an tèm denstriman, an tèm de materyèl de travay ki te ka pèmèt nou jwenn tout enfòmasyon. Ebyen, l te ouvè, m ta ka di, tout sistèm nan pou nou, pou nou te fè rechèch e pou nou te ka chèche jwenn enfòmasyon ke nou bezwen. Aprè rechèch, nou te jwenn ke mesye Joseph Joël John, li te detantè de 7 paspò. Sa vle di nan tout egzistans li, li te deja gen 7 paspò. Donk, 4 paspò pèsonèl, 2 paspò diplomatik, on paspò ofisyèl. Aprè tout analiz, tout rechèch, ebyen nou menm o nivo de la komisyon, nou wè l pa t gen okenn lòt paspò anplis ki te fèt nan non pa l. E nou te, apati de foto l, paske tout moun di lòt paspò l ta gen an, li ta fèt sou yon lòt non e avèk idantite li. Nou te mande direktè a pou teste foto l pou n ta wè si gen dot enfòmasyon oubyen dot paspò ki ta ka emèt sou idantite l sou yon lòt non. Ebyen, apati de rechèch nou, nou pa t wè l. An konklizyon, enfòmasyon ki fè kwè ke èks-senatè John Joël Joseph ta kapab posede on lòt paspò ki emèt lan non on lòt moun oubyen on non de on tyès pèsòn avèk idantite pa li, enfòmasyon sa a, li fos e enfonde. Sa di, e n ap note tou, enfòmasyon ki te fè kwè ke èks-senatè John Joël Joseph te gen lòt paspò la, se pa t on enfòmasyon ofisyèl. Sa vle di se pa t on enfòmasyon ki te vini de la part du gouvernement oubyen de la justice de la Jamaïque, ni de la police de la Jamaïque. Donk li sanble se te des enfòmasyon ki t ap veyikile o nivo de rezo sosyal e ke petèt laprès te releye. Donk an fen kont, nou kapab di èks-senatè John Joël Joseph te detantè efektivman de paspò pèsonèl li, ki te fèt lan non pwòp li, avèk foto l, avèk idantite l, li pa t genyen lòt paspò ki te fèt lan on lòt non avèk idantite pa l. Mèsi.